Ponpye Taba ki rive la pou kapab etenn dife sa nan yon sèvis pwopàn. Ou kapab swiv DS News, ou kapab swiv kote sitiyasyon an difisil pou ponpye yo la. Sitiyasyon an difisil pou ponpye yo. N ap swiv kòman sa ye la. Ki ap pase la. DS News ap pèmèt ou gade kòman sitiyasyon an ye la. Rete branche, ou kapab remake ponpye Taba yo la, k ap fè tout mwayen la pou kapab etenn dife sa a nan zòn Klèsin. Nan zòn Klèsin, ann gade, ann gade yon ide de imaj k ap pran la pou etenn dife sa a. Etenn dife sa a, ann swiv kòman etenn dife sa a. DS News, DS News ap pèmèt ou gen yon ide, gen yon ide de dife sa a nan zòn Klèsin, yon stasyon pwopàn ki pran dife la. DS News pèmèt ou gen yon ide de sa k ap pase la, kote ponpye ap fè mwayen la pou kapab etenn dife a, ou kapab swiv kote ponpye yo ap fè mwayen pou kapab etenn dife sa. Yon dife kote ki kontinye, deja gen plizyè machin ki boule, machin yo ki boule la, se ponpye Taba k ap fè tout mwayen posib la kapab etenn dife sa. Li kòmanse, ou kapab gade kòman sitiyasyon an difisil la, moun k ap kouri pou kapab etenn dife sa ki fèk eklate la nan Klèsin, moun ki pwal Taba yo, se ponpye Taba k ap pran dispozisyon. Yo kòmanse la, yo prèske etenn dife a, yo prèske pran etenn dife a la, ou kapab remake. DS News dirèk, DS News vle pèmèt ou gade kòman anbyans lan ye la nan Taba kote ponpye yo ap fè mwayen la pou kapab etenn dife a. Ou sou DS News, kontinye abone a DS News paske sitiyasyon an konplike la nan stasyon pwopàn sa ki pran dife la kote deja genyen, ou kapab remake, gade, ou kapab remake gen yon kay ki sanse tonbe, ou kapab remake sitiyasyon an difisil, sitiyasyon an difisil la, kote nou kapab remake, men nou kapab remake kòman sa ye la, machin ponpye yo ap kontinye voye dlo, wè sitiyasyon an kòmanse. DS News, kote y ap kontinye, kay kote machin ponpye yo ap fè travay yo, ap fè travay yo, DS News ap fè travay yo. Rete branche, se yon ide, nou pèmèt ou gen yon ide de kòman sitiyasyon an ye la nan zòn sa a, kote DS News, DS News, DS News. Mesye ponpye yo, y ap kontinye fè travay yo la a. Deja gen anpil moto, m kapab di sou wout ki bò Kazo a, ki pase la a. E tout machin sanse bloke. DS News ap ba w gade kòman sitiyasyon an ye la a. Kote mesye ponpye yo kontinye ap gade kòman yo kapab fini avèk dife sa a. DS News ba w yon ide de sa k ap pase la a. Kote anpil anpil kouri la a nan apre bim nan, moun ki konn zòn sa a w ap kapab remake kote moto moto boule eksetera la a nan zòn Klèsin. DS News pèmèt ou gade yon anbyans de sa k ap pase la a nan zòn sa la a kote paran timoun ap kouri avèk tout timoun yo pa rapò avèk sitiyasyon sa k ap pase nan zòn Klèsin nan. DS News kontinye ap pote pou ou sa k ap pase la a nan zòn Klèsin pa rapò avèk estasyon gaz sa a ki pran dife. Se yon sitiyasyon kote mache, kounye a gaz la kontinye ap pwopaje malgre dlo ponpye yo ap kontinye bay pou de sitiyasyon kapab remake. Kounye a, ann gade sitiyasyon. Kote ann gade la, kote mesye ponpye yo la kontinye ap fè travay yo. Se sa, ou kapab toujou rete branche. DS News ap pèmèt ou gen yon ide de sa k ap pase.